Ou pa ka afiche w avèk yon moun ke w pa konnen. Dakò? Ou pa ka afiche w avèk yon moun ke w pa konnen. Bon, la nou di ke nan ankèt pa m, mwen jwenn mesaj Facebook demwazèl la te ekri Evelyne Sincère depi an jiyè pase. Mwen m di, se pou dcpj degaje li. Tande enfòmasyon sa yo. Tande enfòmasyon yo e nou pral ba w temwanyaj. Nou pral fè w tande temwanyaj, paske lè y ap kouri. Wè, lè w fin tande temwanyaj yo, epi sa k ka joure, joure, sa k ka babye, babye. Ou konprann? Paske mwen menm, m ap fè yon travay nòb. Nou se Radyo Intrépide Entènasyonal. Nou se Radyo Intrépide Entènasyonal. Nou se Radyo Intrépide Entènasyonal. Donk, nou pral pati avèk premyè enfòmasyon sa a. N ap tande, medam, mesye. Fò n byen tande. Nou te konn ekri, paske m te konn wè l sou Facebook. Mwen te ekri l on lè paske m te wè l poste jenòm nan. Ki jenòm? E ke jenòm sa. Jenòm sa yo di ki fè aksyon an. Ah, ou te wè l te poste l sou Facebook? Li te mete on foto. Wi, wi. Li te poste l sou Facebook. Li te poste l, li te mete foto pa l on bò, epi li te met foto jenòm nan on lòt bò. Tande, medam, mesye, tande! Mwen te di l konsa, anfèt, mwen annik wè l mete l, lè sa m te nan fakilte m, epi m te gen ase de onz, m te gen entènèt. Mwen annik wè li mete l, epi m ekri l. Mwen di l konsa, Bonswa ma chérie, kòman w ye? Paske li te on jan pwòch mwen, ou konnen akoz m te fè kindègaden lekòl papa m, lè fini, lè m te ret nan Siyon, tankou li te ret pwòch mwen. Akoz li gen matant li ki te rete devan lakay mwen, madan Fredo, donk kay nou tou kole, sa vle di se yon moun m alèz avè l. Epi m te di l, Bonswa ma chérie, kòman w ye? Li di mwen trè byen, gras a Dye. Mwen di l konsa, èske w fiyanse? Li di m non. M di èske w marye? Li di m non. Mwen di l wè mwen menm, si m te ou menm, m pa t ap mete foto jenòm nan ansanm avè m sou Facebook. Mwen di l se paske lè w renmen de nos jours, ou pa janm konnen si pa gen lòt moun ki jalouz de ou. Donk evite mete foto a. M di l li te ka ti sè m, se yon konsèy. Lè ou gon mennaj, se pa yon bagay ki ofisyèl paran konnen. Donk se pa rezon pou mete moun nan sou Facebook. Wè se sa. Kòm sa te, li te. Pataje, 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 pataje. An pran fè l ankò. 2 minit. N ap tande l ankò, medam, mesye. Men li. Ok, ok madanm, mèsi. Men li te di w ki kote li te kwaze avè li? Non, li pa di m detay sa yo. Se senpleman sa m di w lan, li te di. M te di l e ke l te reponn mwen, l te di m, bon, eben ok madanm, mèsi. Men m te wè l mete l. Anfèt, mwen te di l sa pa rapò a yon seyans ke m te viv. Ok. M te gen yon jenòm ki t ansanm avè m, m te mete l sou Facebook, sa te mal fini. Donk, m pa t vle pou l te pran nan menm bagay la. M te jis di l ke evite fè sa, tann li marye. Ou konprann? Wi, men sa ka rive ou ka twonpe de vizaj tou. Non, se jenòm nan. Ok. Men, ou ta sipo. Se sa mwen al fè sa, nan mwa jiyè a la. Se nan mwa jiyè a li te fè sa? Wi. Ben, pwoblèm, pwoblèm. Men, èske l te gentan di w ke l te gentan renmen avè l? Bon, li te renmen avè l si l te mete l. Non, li te renmen avè l, paske li te mete l'amour de ma vie, yon bagay konsa. Ok. Obed Kiki Joseph, amour de ma vie. Tande, madam, mesye, tande wi. Kòm ou te ba l konsèy la. Men, èske ou te ekri l tou? Wi, wi, m te ekri l. Konbyen mesaj ke w te ekri l konsa? Konbyen mesaj? Non, men se ekri, se ekri m te ekri l, wi. Se pa mesaj m te di sa, paske se sou Facebook li te voye l. Se pa mesaj mwen te di l sa. M si ke mesaj yo la. Ok, m gen wè se papye yo, m sonje m te voye yo bay tati m. Anfèt, mwen te di l sa. Mwen di, Bonsoir ma chérie, li di m bonsoir. Mwen di kòman w ye, li di m, ok, men mesaj li la. Mwen di, bee, poukisa w met foto a sou Facebook? Ou fiyanse oubyen w pral marye? W ap viv avè l deja? Li di, mwen gen yon konsèy pou ou. Fè yon ti swiv avan w mete l sou Facebook. Epi, ou te ka ti sè m. Ban m di w, menm si w genyen l, ou wè l se yon bon mennaj pou ou, kache sa pito, paske medam yo deyò a, e pa jwe. Li di m, oke bebe, mèsi anpil bebe. M di, oke, oke bebe m, li di m dakò ma chérie. Sèlman sa. Epi aprè kèlke tan, li retire foto a vrèman, ou te ba l konsèy la? M ba li l, li pa, m ba li l o menm moman, o menm moman l retire l. Bon, kanmenm, li te tande ou. M gen mesaj yo, medam, mesye, m gen mesaj yo, li ekri a. M gen yo. Li tande w, li retire foto a, men li toujou kontinye nan relasyon l. Wi, li te toujou kontinye nan relasyon l. Men li pa t vin sou sa avè w ankò. Non, li pa vin sou sa avè m, ni li pa pale de sa avè m tou. Ok. Èske ou ka transfere mesaj yo ban mwen? Pou le moman, bon, mond lan pa twò fasil. Men, m konn, m gon moun mwen ki genyen l, pati m ki genyen l. Èske ou ka fè l, m ap voye mesaj ba li, m ap di l pou l voye yo pou ou. Non, m ap ekri l. Paske entènèt mwen pa twò bon, m gen dwa voye li pa ale. Men ok, ok, pa gen pwoblèm, m ap ekri li. Paske m voye pou li yè. Bon, kòm ou li mesaj la ban m la tou, an jeneral, m pral ekri li e pou l ban m mesaj, pou l ban m mesaj la. Se ekstrèmman enpòtan. Wi. Kòm li te gentan afiche l avèk li tou, konprann, kòm ou di m, li te afiche l avèk li, donk se. Li te afiche l avè l. Li met foto. Radio Intrépide International. Paske se yon kolaj li te ye. M sonje m te fè yon bagay egzakteman, tipikman parèy. Se sa ke m te pale avè l pou sa. Ah, ou te pran yon kou konsa? M te, bon, se pa yon kou m te pran konsa non. M te gen yon jenòm m te ansanm avè l, m te met foto a sou Facebook. Relasyon an te vin mal fini paske te gen yon mezantant ant yon akò jenòm nan te vle m fè a paran pa m, ke paran pa m pa t vle. Anfèt, li te vle m deplase, men lè sa a m te etidyant. M te an dezyèm ane, manman m pa t dakò, manman m te di m ke m lekòl, fò m fini avèk sèvis a la avan. E ke jenòm nan te di m non, fò m kite lekòl la. M te mande l pou l pale a manman m, sa te mal toune. Donk relasyon an te vin kraze lèd. E aprè, bon, moun ki te wont lan se te mwen, paske m te toujou vle relasyon m kontinye, men piske m te gentan mete l sou Facebook, anpil moun te gentan konnen relasyon an, e ke anpil, anpil moun te konn ap mande m kote li, kote mennaj ou an, men malerezman, sa te mal fini. Donk, se sa m pa t vle rive l, paske m te wè l trè jèn, e ke m te di petèt sa ka rive, ou konprann, ou wè egzakteman kisa m vle di a. Wi, men èske ou te estime se paske l te wè l, kòm ou wè jenòm nan, ou te wè jenòm nan e ou kontinye wè l tou, e èske se paske l te wè l te bèl ki fè l te kole avè l? Anfèt, wi, ide a se te sa. Lejèman se te sa, men pwofondeman se te jis pa pè ke yo p ap ret ansanm pou lontan. Paske m te wè relasyon pa m nan te mal fini. Ki fè w te mande l? Epi li trè jèn. Li rare, li rare pou w renmen bonè konsa epi pou relasyon rete pou toujou. Li rare. Men, kòm li mouri kounye a, e patnè a ka di li pa konnen l. Bon, li ka toujou di l pa konnen l. Ou konn nan ki peyi n ap viv. Tèt chaje. Men, 100 dout, si w te wè li, se ke gen anpil lòt moun ki te wè l tou. Donk, ou menm kòm ou te pwòch li, ou te pwòch li, epi se zanmi l ou ba l konsèy la, li retire foto a. Wi, li te al, kòm li te gentan retire l tousuit, sa ka rive pa gen anpil moun ki te wè, men si yon moun te egzak nan moman an oubyen te konekte sou rezo a, yon moun, gen lòt moun, te gen posiblite pou lòt moun wè l. Paske m kwè sa pran, diskisyon mwen menm avè l la ka pran 2 minit, 1 minit, alarigè 2, m pa gade egzakteman, men li retire l tousuit apre. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m kontan tande ou epi n ap kontinye pale. Se nou ki Radyo Intrépide la. Tande la, mesye. Se nou ki Radyo Intrépide International. Tande, tande. Mwen menm te di, se kesyon nèg di l pa konnen tèl, li pa konnen tèl, se blòf. Ou konprann? Se blòf! Se blòf! M t ap sonje mande ou e sou ki kont ou te ekri l? Sou ki kont Facebook? E Sincère Naïssa. Sincère Naïssa? Wi. Se sou non sa ou te ekri l sou Facebook lan? Men èske ou estime li gen lòt kont Facebook tou? Li gen youn, se sè Evelyne, men sa genlè te lontan, lontan. Li pa ekri sou li? Non, li pa ekri sou li, m pa konnen pou ki rezon. Men sa, gen. Men ki vrè non li? Ki vrè non l? Vrè non l se Sincère Evelyne. Ok, Sincère Evelyne. Li t ap fè ki klas? Ki moun ki te lekòl nan lekòl papa m? Kote l te lekòl la? Li te lekòl li, ok. Nan papa l te, ok, ok. Li fè kindergarten nan lekòl papa m, li fè, m pa. Ok, men e la, nan ki klas li ye la kounye a la? Aktyèlman m kwè nan filozòf, mwen poze de lekòl lise Jakoumen. Jakoumen. Se Evelyne Naïssa. E, manman m se te marenn maryaj manman l ak papa l. Sa vle di, se yon moun ke, bon, se pa ke nou te konn pale toulèjou, men se yon moun, enfòmasyon m ba ou yo, yo fyab. Paske manman m te marenn maryaj yo. Tande wi, medam mesye. Se moun nou abitye avè l, lè manman l te mouri, Nouvèl la te rive bò lakay mwen anvan. Bon, e nèt te manke foul, te kouri, e bare yo te bare yo bò legliz Kason an, zòn bò kabab yo. E nèt la, e nèt la, e sa l te ye l? Gran sè a. Gran sè a. Lè manman l te mouri 12 janvye, ti sa e kouri l te kouri, bare matant lan ki ret bò lakay mwen an te rele pou yo bare l bò wout la. Mèsi anpil wi, mèsi anpil. N ap kontinye pale. Eben ok, pa gen pwoblèm. Bon! Radio Intrépide, entèt, tande wè, m ap di tout moun ban kredi a. Ban nou kredi a! Mèsi anpil, mèsi anpil Rosie Etienne. Mèsi anpil. La a se jwèt pou dcpj. Kesyon ap di nèg pat konnen entèl la se blag. An jiyè, Evelyne fè fè on foto, yo fè kolaj, li afiche l sou Facebook avèk Obed Kiki Joseph. Moun k ap pale la a te ekri l an prive sou Facebook sou non Naïssa e Naïssa Sincère, ebyen la a mwen gen mesaj yo. Mesaj yo nan men mwen, mesaj li te ekri demwazèl la pou l te di l retire foto a. Retire foto a. Li retire l. M ap di w ki sa k pase nan dosye sa a. Lè mesye yo deside yo pral fè fen avèk Evelyne Sincère, dayè misyon an se te se fè mete fen a vi l. Evelyne Sincère te genyen 2 telefòn. Li te genyen 2 telefòn. Li toujou sèvi avèk 2 telefòn. Ha! 2 telefòn sa yo, yo an kaval. Mesye yo deside, yo mande Evelyne modpas Facebook li. Nou se radyo Intrépide Entènasyonal. Yo mande Evelyne modpas Facebook li. Yo rantre sou kont Evelyne, sou kont Naïssa Sincère, Evelyne Sincère. Yo elimine tout foto endis ki ka pwouve ke demwazèl la e jenn jan an te genyen de trè bòn relasyon. Dakò? E si w al gade sou kont Naïssa Sincère, w ap jwenn li zanmi avèk Obed Kiki Joseph sou Facebook. Pandan se tan, li di ke l pa konn demwazèl la. Ok, pa gen pwoblèm, sa ka rive ke yo byen sou Facebook, li pa konn moun nan, pent a penti. Men, non sèlman l fè 2 fwa kay Kiki, e yo rankontre tou. Yo rankontre andeyò de kay Kiki Joseph. Yo rankontre andeyò de sa. Nèg yo fè posiblite yo elimine tout foto ki te nan bwat e galri demwazèl la e sou sa l te genyen tou ke l te pibliye avèk Kiki Joseph nan foto kolaj. Tout elimine. E al fè de rechèch ou pa ka fouti jwenn on foto. Kiki e avèk Evelyne Sincère sou kont Facebook Naïssa Sincère. Donk, medam, mesye, nèg k ap vin di ke sesi, sela, men m ap di w, sa yo se de prèv. E pa san rezon, mwen menm, mwen se yon jounalis, m deside, donk, travay pou m mennen bon jan ankèt pou m jwenn sa yo, medam, mesye. E mwen m di w ke gen de nèg ki swadizan, pa swadizan non, ki de gang nan peyi a, yo dwe reponn kesyon lajistis, paske yo enplike de lwen ou de prè nan kesyon lanmò a. Ò, maten an, si l te oze, l te di, mwen onèt, mwen byen, mwen te byen avèk Naïssa e avèk Evelyne Sincère sou Facebook, li pa menm genyen desans pou l ta di ke l te byen avèk Naïssa e Evelyne Sincère di Naïssa kont Facebook li sou Facebook. Sa a pa pale ditou. Kòm kwa ke l pa konnen. Ebyen, efektivman, jiyè sot pase la a, Evelyne Sincère te afiche misye nan yon foto kolaj. Ebyen, demwazèl sa a, n ap pale la a, nou pa gen dwa site non l paske se sous nou. Wè, ha, konprann? Pa gen dwa. Pa gen dwa site non l. Konprann? Se sous nou. Donk, li te mande Evelyne Sincère pou l retire foto sa a. E nou genyen mesaj la. Nou gen mesaj yo. E l te dakò, li di, mèsi cheri bebe. Li di, mèsi cheri bebe. Paske l gran pase l, li deside douseman, senpleman, kareman, respektyezman, onètman, li retire foto misye. Misye pa onèt menm okontrè. E mwen menm m ap di w, kèlkeswa nèg pare kout zam ou, mwen m prè pou m mouri pou dosye sa a. Paske, mwen di, e m sèmante, Evelyne se dènye moun ki dwe mouri nan peyi a, nan kad planifikasyon. Mwen m panse, la a, se vre se ensekirite, men la a se pa yon kesyon ensekirite jeneralize, ki byen fèt dayè, Sitwayen fè on semèn l ap fè filati, l ap mennen demwazèl la sou kòd, jiskaske yo rive pran n nan pèlen an vre, yo touye l. E yo anlve tout endis. Yo pran 2 telefòn yo, yo elimine tout foto ki kapab fè lyezon ant Evelyne e yo. Yo kase sim yo, telefòn yo nan le van. Men, ke dcpj pran responsabilite l pou li jisteman fè ki de dwa. Ke dcpj fè tout sa l konnen pou l fè ki de dwa, paske Evelyne Sincère pa ka mouri nan kondisyon sa a, medam mesye. Nou se Radyo Intrépide International. E m ap di w, si yon moun vle joure, joure. E m ap di w klè, gen de nèg ki ta dwe tande nan dosye sa a. On nèg tankou Iska, ou te ka tande l. On nèg tankou Babekyou, ou te ka tande l. On nèg tande, on nèg tankou Ti Gabriyèl, ou te ka tande l. On nèg tankou nèg baz, nèg baz 117 yo, ou te ka tande nèg sa yo tou. Dakò? Ou te ka tande nèg sa yo tou. Ou te ka tande yo. Paske kèlke pa, de lwen ou de prè, paske menm di w ke, menm si yo te pote, medam, mesye, kòman ou ta konprann yo pran yon demwazèl nan eta sa a, yo mande paran l 100 000 dola ameriken, Epi, 100 000 dola ameriken desann a 15 000 goud. Men, alò, mezanmi, pa pran m pou egare. Ameriken pral desann a 15 000 goud. Sa k 15 000 goud la? 15 000 goud se bagay pou bwè byè nan espas inèdtan avèk de zanmi. Pa jwe a moun. Pa ranse a moun, medam, mesye. Non, pa fè sa. Paske lavi twò chè. Lavi twò chè. E fòk mesye sa yo, fòk mesye sa yo, yo rann kont de lwen ou de prè nan kesyon lanmò sa. E mwen menm mwen di ke, mwen m se Ayisyen. M pa vin mouri, m pa vin rete etènite isit. Fò m k al lakay mwen. Si nèg vle, pa egzanp, prepare zam ou, ou mèt touye m paske m ap di verite. E si misye santi l onèt, si l gen grenn nan dada l, ke misye mache trap, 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 monte anwo a, e Klèsin al nan dcpj. Pot tèt ou ale nan dcpj, lè sa m ap wè w se yon nèg ki onèt. M ap wè w se yon nèg ki serye. Donk, m ap wè w serye. Nou se Radyo Intrépide Entè, e m ap di w, menm si kèlkeswa medya a pa ta pale de sa, n ap kontinye pale l. Paske fòk asasen yo, paske se pa sèlman Kiki, e lè yo fin met men nan Kiki, Kiki a bay lòt asasen prezime ki te avè l yo. Dakò? La bay prezime asasen ki te avè l yo. E ke videyo sa a, ke emisyon sa a fè le tour du monde, Ke emisyon sa fè le tout pou n di nou se radyo Intrépide Entènasyonal. E se sè Anaïsa. Tande sa, ou menm ki fenk branche emisyon an. Anaïsa? Wi. Se sou non sa ou te ekri l Ou menm ki fenk branche emisyon an. Men èske w estime li gen lòt kont Facebook? Non, non, Delva m pa pè mouri gras a Dye. Mouri deja. Li gen youn se sè Evelyne men sa genlè te lontan, lontan. Li pa ekri sou li? Ou konprann? Non, li pa ekri sou li, m pa konnen pou ki rezon, men sa gen. Ou menm ki fenk branche, ou sou Radio Intrépide. Tande! Vrè non l se Sincère Evelyne. Ok, Sincère Evelyne. Yes. Li t ap fè ki klas? Yon timoun ki te lekòl nan lekòl papa m. Kote l te lekòl la? Li te lekòl li, ok. Nan lekòl papa l te, ok, ok. Li fè kindergarten nan lekòl papa m, li fè, m pa. Ok, men e la, nan ki klas li ye la kounye a la? Ansenora, m salye w. Nèg k ap di yo pa konn Evelyne yo. Se Evelyne Naïssa. Eh, manman, manman m se te marenn maryaj manman l a papa l. Sa vle di, se yon moun ke, bon, se pa ke nou te konn pale tou lè jou, men se yon moun. Tande sa, medam, mesye, ou fin branche. Enfòmasyon m ba ou yo, yo fyab. Trè fyab. Manman m te marenn maryaj yo. Trè fyab, medam, mesye. Se moun nou abitye avè l, lè manman l te mouri. Epi tande sa, tande sa. Li te, nou te konn ekri, paske m te konn wè l sou Facebook. Mwen te ekri l on lè paske m te wè l poste jenòm nan. Ki jenòm? E te jenòm sa. Jenòm sa yo di ki fè aksyon an. Ah, ou te wè l te poste l sou Facebook? Li te mete on foto. Wi, wi. Li te poste l sou Facebook. Li te poste l, li te mete foto pa l on bò, epi li te met foto jenòm nan on lòt On bò. Fè kolaj. Mwen te di l konsa, anfèt mwen annik wè l mete l, lè sa m te nan fakilte m, epi m te gen ase de onz, m te gen entènèt. Te bèse. Mwen annik wè l mete l, epi m ekri l. Pierre Jacques. Mwen di l konsa, Bonswa ma chérie, kòman w ye? Paske li te on jan pwòch mwen, ou konnen akoz m te fè kindègaden lekòl papa m, lè fini, lè m te ret nan Siyon, tankou li te ret pwòch mwen. Akoz li gen matant li ki te rete devan lakay mwen, madan Fredo, donk kay nou tou kole, sa vle di se yon moun m alèz avè l. Epi m te di l, Bonswa ma chérie, kòman w ye? Li di mwen trè byen, gras a Dye. Mwen di l konsa, èske w Delange Michel! Li di m non. M di èske w marye? Li di m non. Mwen di l, wè mwen menm, si m te ou menm, m pa t ap mete foto jenòm nan ansanm avè m sou Facebook. Mwen di l, se paske lè w renmen de nos jours, ou pa janm konnen si pa gen lòt moun ki jalouz de ou. Donk evite mete foto a. M di l li te ka ti sè m, se yon konsèy. Lè ou gon mennaj, se pa yon bagay ki ofisyèl paran konnen. Donk se pa yon rezon pou mete moun nan sou Facebook. Wè se sa. Kòm sa te, li te apèn mete l, m pa kwè sa te gentan gen yon minit oubyen 2 minit, li te retire l. Men li te. Ok, ok madanm, mèsi. Men li te di w ki kote li te kwaze avè li? Non, li pa di m detay sa yo. Se senpleman sa m di w lan, li te di. M te di l e ke l te reponn mwen, bon, eben ok madanm, mèsi.